Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de kilè n ap gade videyo a. M ap mande nou pou n abòne a chanèl la si toutfwa nou poko fè sa. Videyo jodi a se pou yon abòne ki mande m kòman li kapab siprime kont Facebook li a. M pa deside reponn li an prive, m fè l pou ou menm tou ki te ka bezwen konn kòman ou pa t konnen. Nou pral fè l ansanm. Ann ale. Ban m tounen nèt a zewo. M ap ouvè, w ap ouvè Facebook. Ah, mesye! Oh! Mezanmi! Apa yon moun ap pote nouvèl, mesye, nouvèl la lou wi! Hey! Youn di lòt, youn rakonte lòt, meyè chanèl YouTube pou yon moun gade, se Dema Gran Jipo. Wi! Ou mèt al abòne avèk chanèl sa. Ou mèt ale wi! Chanèl sa se li menm k ap fè w retire tout estrès lakay ou. On chanèl griyen dan. Ou mèt al abòne wi. Ou mèt ale wi. Wè si w pa al abòne. Tèt ou di menm jan avèk prezidan Jo. Prezidan Joel, prezidan Joel, prezidan Joel, prezidan Joel. Facebook mwen ouvè, w pral nan meni kote gen 3 ti ba yo. Lè w rive la, w ap desann anba nèt, ou prale nan paramèt e vi prive. Lè w rive la, w prale nan rakousi. Kote w wè ti kle a, ti kadna a, padon. Lè w rive la, w ap tann li ouvè. Konfidansyalite, e pa li w ap pran. Sekirite, ou p ap pran l. Preferans piblisitè, ou p ap pran l. Vos données Facebook. Lè w rive la, w ap desann nan katriyèm nan. W ap gade la, la. Kote gen yon timoun avèk yon ti kwa, foto a. W ap pran supprimer votre compte et vos données. W ap klike sou li. W ap fè yon ti tann. Anlè a se désactiver le compte. Sa vle di sa, w ap dezaktive l. Si w vle dezaktive l tanporèman, w ap klike sou premye a. Men si w vle siprime kont lan definitivman, w ap pran dezyèm nan. Epi w ap poursuivre la suppression du compte. Epi lè w rive la, w ap prale, si w vle telechaje done w yo, w ap telechaje enfòmasyon yo. Si w vle telechaje tout enfòmasyon yo, w ap telechaje yo. Si w vle modifier les paramètres d'administrateur du page, si w vle, si w te gen kèk paj sou kont lan, ou te vle etire kèk moun ki te gen paj yo, w ap pran twazyèm nan, si se modifier les paramètres administrateur de la page. Men si w pa t gen kèk kont avèk Facebook, kèk moun ki t ap di jere kont Facebook la pou ou, w ap pran supprimer le compte. Ou konprann? Premye a, yo mande w pou dezaktive kont Messenger a. Dezyèm nan mande w pou telechaje enfòmasyon yo, w ap gen sou telefòn nan. Twazyèm nan mande w pou modifye paramèt administratè ou te gen sou paj ou a. Si youn nan sa yo pa respekte, w ap pran supprimer le compte. Lè w rive nan supprimer, la yo mande w modpas la. W ap mete modpas la. Kon w fin mete modpas la, w ap pran kontinye. Kòm mwen menm m p ap siprime kont pa m nan, se montre m t ap montre w kòman ou menm ou ka siprime kont Facebook ou a. W ap met modpas la, sa l ap tou siprime. Menm kou y ap ba w yon dire de 14 jou si w ta vle rekipere l. Men apre 14 jou, l ap siprime totalman. Tout foto, tout videyo, tout enfòmasyon w te mete sou de ou, y ap siprime. Mèsi tout moun, a la pwochèn. Tchaw.